Bon, sa, kòman e di, sa k ap pase, sè Silvi la? Men nou vin lakay sè Silvi, men sè Silvi rete byen lwen nou. Bon, sè, sa k ap pase konsa a? Ebyen, nou pa konnen avèk kowona sa, moun, fò mwen pran distans mwen. Kisa? Kowona deyò. Oh, apa sè ap touse sou mwen. Non, sister, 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 fò pa respekte nou konsa. Oh, apa ap touse sou mwen. Non, oh. Non, w ap touse sou mwen, papa. Mwen ale kò m. Oh, sè a malad. Non, ban m di w, se pa lè moun ap estène pou di se kowona l genyen. Avan kowona, te gen touse. Mwen ka konprann sa, men kounya koze kowona sa depi moun nan touse ou oblije plis anvi leve kouri wi. Nou tèlman manke lafwa nan Bondye tout bagay nou kounya se kowona humm sèm ann ale tande sèm nan kite sè a. Antoulèka. Lè wap sèvi Bondye dwe gen lafwa. Wè kowona sa, li pap pase lakay mwen paske mwen menm m gen Jezi nan. M gen Jezi epi m gen lafwa. Hey! Ebyen ni mwen menm tou papa, map pran Jezi m nan oserye, m pa nan kowona, kowona pap pase lakay mwen o non de Jezi.